anpil, anpil fanm. Anpil fanm? Fè atansyon. Fè atansyon. Poukisa? Paske si w pa nan pale a fanm, m ap fout fann tèt ou nan fèt la. Hein? Bradley men manto a wi. Se avè lajan 1000 ewo sa manto sa achte. Ou wè papa w t ap di konsa yo pase sou kont. Papa m di konsa wi, e 1000 ewo a yo pran l. Ou menm w ap bege ou pa ka di anyen. Enben se mwen k vòlè a, m pa ka di anyen. Ah men kont la se yon kont konjwen li ye. Ou mete non a. Toujou ap kontwole. Wi. Epi tou, mwen menm avantyè m al gade kont la, mesye, m pa gen kòb misye genyen non. Avèk taksi ye cheri, se nòmal. M pran 1000 ewo a paske m pa t ap wè. Mwen pa t sa dwèt kanmenm. Atansyon. Mwen di m fèt la la ba, fèt la gen anpil manje, anpil bagay. Anpil fanm tou. Mwen m ap veye anwo, m ap veye anba. E mwen m ap veye sou kote. Lè tou anmède m, sa ka mal pase pou ou, onètman. Men pase mal pase nan ki sans? Nan ki sans? Men li ka mal pase si jalouzi moute w. M pran w nan kòlèt, m sekwe w, m fout w kèk souflèt. Mezanmi, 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 gade. Bon, ann ale Bradley, lè a rive. Ann ale, ann ale, ann ale.